E se sa. Gade travay la la. Wi, se sa ki travay la menm, wi. See the work. The water coming up. Paske se sa l sipoze bay lè w ap reflechi rasin nan sosyete. Ou di drapo nwa e wouj la, se sa ki konstitisyon an. Se li di pèsonn pa merite yo di l son bon, ke l son ayisyen. Pèsonn pa merite yo di l ke l son ayisyen si l pa bon papa, bon pitit, bon mari, e sitou bon sòlda. Paske m ap gade tout travay sa yo, se moun yo alafen ki pou, depi lespri moun yo fin klè, y ap konn sa pou yo fè, wi. Paske lè w fin mete tout enfrastrikti sa yo, si ke refleksyon an pa fin twò byen, li p ap rete. Osito deplase, w ap wè yo kraze tou. Everything is growing. Men se sa nou pa vle. This is celery. Nou pa vle pou enfrastrikti yo kraze. Alò, klas yo fè nan komite katye yo, li sa l fè l reveye konsyans moun yo. Gade avèk yo, pwoblematik sosyete a premyèman. Lè m di sosyete a, m p ap pale de tout Ayiti a, m ap pale de yo menm, nan kominote pa yo a. Lòt bò a ki kòmanse pouse. Gade wè kijan yo viv. Goumen, y ap goumen antre yo menm. Poukisa goumen an? Fè yo sonje istwa a. Majorite yo pa sonje istwa sa a. Paske moun yo jis travay tè yo jan yo kapab, epi wè yo abitye travay nan mòn nan, abitye mache sou ti wout yo. E pwodui sa yo, yo fè kòb. Good work. Lè w voye yo vann, se avèk yo kounye a nan jesyon pou achte materyèl, achte zouti. Ou konprann? Alò si plizyè fanmi fè sa, tout tè sa w ap gade a la, konekte fanmi avèk fanmi. T ap gen dlo deja, alò se edikasyon sa n ap pale a. Nou pa bezwen blòf la kòmsi, k ap fè kòmsi piti yo al lekòl, lekòl legliz katolik, lekòl legliz pwotestan, lekòl, lekòl. E sa k pati k al Pòtoprens, yo pa janm tounen. Epi se granmoun yo k ap met pwodui sou tèt yo, mete pwodui sou do bèt, ap voye peye lekòl. Alò, se sa n ap konbat. Finalman, se sa l ye. Pwogram Kosaha, se Konbit Souveren Asosyasyon Ayiti.